Hello, hello, hello mes amours. M ap mande nou silvouplè abòne, like, pataje chanèl lan silvouplè mes chers amis. Zanmi nou renmen nou anpil, anpil. Hello, hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou anfòm gras a Dye. Ok, mwen di yon gran mèsi a nou chak ki gentan abòne avèk chanèl la. Mwen di mèsi a ou menm tou ki poko fè l. Paske mwen gentan konnen w ap fè l pou mwen. Ok, konsèy mwen jodi an, se pou moun ke lè yo wè yon moun ap fè yon bagay, y ap inyore de sa l ap fè a. Ok, pa egzanp, gen moun ki gen yon chanèl YouTube, kèlkeswa bagay lan. Ok, egzanp de chanèl YouTube. Moun nan gen chanèl lan, epi pafwa li fè kèk ti videyo, li pataje li, li voye l ba kèk zanmi, zanmi an inyore l, li toujou ap joure l, li di, si w pa bloke m, gen moun ki fè m sa. E gen anpil lòt moun osi mwen tande k ap pale de sa, yo fè yo sa osi. Wi, moun nan, lè w voye bagay la, si w voye bagay sa ban mwen, bagay sa yo, yo pale yon jan dwòl, yon bann bagay yo di. Oh, m ap bloke nou, m pa nan mele nan bagay sa yo. Yo di yon jan dwòl, ou konprann. M pa bezwen di kòman yo di l lan. Yo pale yon jan lèd, yon jan dwòl. Sa vle di lè yo voye videyo an yo. Ok, m ap mande nou, silvouplè, lòt nasyon yo pa, gen anpil lòt nasyon. Yo renmen lè nasyon pa yo ap avanse. Men nou menm Ayisyen, poukisa lè yon moun ta vle avanse nan yon bagay, poukisa nou menm lòt moun yo, se nou pou ta ede yo, ede yo de sa y ap fè a, ede yo pataje yo, ede yo gade yo, ba yon like. Bon, gen menm lè w mande yo pou yo ba w yon like, yo di e tèt anba y ap lage w, y ap lage w tèt anba. Non, sa se yon Ayisyen ki di l. Non, sa se pa yon pawòl pou yon moun ta di. Wè lòt nasyon yo lè y ap fè bagay sa yo gade, waw, yo kontan, yo vle ede, waw, anfen, yo pataje, yo vle ede, yo vle pou moun nan avanse, men nou menm Ayisyen nou toujou vle moun nan, si w ba, yo toujou vle pou toujou rete ba, yo pa vle pou fon ti avanse ditou. M ap mande ou menm ki ap gade ti videyo sa, silvouplè, menm ke yo ta voye l, menm ke w pa ta vle gade l, menm ke, si ke ou pa ka bay yon like, yon bon like, prefere ou pa bay li ditou. Men m pa renmen lè yon moun voye yon videyo pou kou voye l, w ap yon men tèt anba, epi tou ou pale yon ti jan dwòl, w ap voye mesaj dwòl, w ap di pa voye bagay sa yo, vye tenten, vye sesi, sela, sa yo sou telefòn, si e pa sa m ap bloke, si e pa sa m ap sesi, non. Nou pa bezwen nan tout bagay sa. Se jis moun nan vle fè yon bagay. Si moun nan t ap vòlè, li t ap fè sesi vye bagay mal, nou t ap di, nou t ap rayi, nou gade, anfen. Nou pa t ap renmen sa l ap fè a. Men si e sa l ap fè, nou menm nou ka ede l, nou ka ede l avanse. Se e moun nan pou ede gade pou bagay la avanse. Si w pa gade, li p ap ka avanse. M ap mande nou, silvouplè, lè yo voye l pou nou, silvouplè, pa inyore l. Ou konprann? Pa inyore l. Mwen menm, si pa egzanp, anvan m te gen chanèl YouTube, li Caroline, se paske chak jou m toujou gade. Bon, gen de lè e tann n ap tann kilè pou yo voye l, nou pa janm panse l konsa. M pa janm panse l konsa. Epi tou gen anpil moun ki panse l mal, yo pa gade tenten, yo pa gade sesi, yo pa gade sela. Se konsa yo pale, yo pale yon jan dwòl. Mwen, m pa janm pran l konsa. M toujou byen gade videyo a, m like, e kite kòmantè, abòne, tout bagay. M tou mete l sou todo. Kou yo lage l, li tou rive sou telefòn nan. M pa pran l mal, m pa gade tankou yon vye bagay li ye. Men anpil nan nou menm, nou pa gen tèt ansanm nan yon sans. Fò nou gen tèt ansanm, se tèt ansanm nan ki pou fè nou avanse. Lè nou mete tèt ansanm, tout sa n ap fè ap toujou mache byen. Men lè nou youn ap kritike lòt, kou wè ou lage yon videyo, gade moun nan gentan gon jan l ye, li mande si w ap touche, si w ap sesi. Yon bann jan moun nan pale dwòl, sesi sela, si w ap touche pou tenten sa, si w ap touche pou sela sa, w ap plede lage, w ap plede voye. Pa voye sesi, pa voye sela ban m. Si w ap touche, èske, yon bann bagay. Yo di ba yo, pawòl yo dwòl. Anfen, m pa bezwen detaye twòp nan videyo a pou m ap di men sa yo di, men sa yo di. Paske yo fè m ni deja. E gen anpil moun mwen tande k ap pale de sa yo fè yo tou. Silvouplè zanmi m yo, n ap mande nou pou nou chanje ide nou. Chanje. Fò nou gen tèt ansanm youn pou lòt, pou nou youn ede lòt. Ou konprann? Lè nou youn ap ede lòt la, n ap toujou avanse. N N ap toujou avanse, e nou menm, menm Ayisyen yo. E plis se nou menm. E plis se nou menm m ap pale. Paske se nou menm, nou menm, nasyon pa m yo, se nou menm ki pa ka gen tèt ansanm. Fò nou gen tèt ansanm, lè yon moun ap fè yon bagay, nou menm, se nou menm ki pou ede li pou l avanse. Pa gade l mal de sa l ap fè a. Poutèt e pa yon bagay mal l ap fè, nou pa dwe gade l mal, nou pa dwe gade l ba. Fò nou, e nou pou ta avè l, pou nou kanpe avè l de sa l ap fè a, pou li avanse, pou li manyen lajan, pou l fè lajan. E pa tankou yon bagay moun pou l al vòlè pou l fè lajan, men si l ap fè lajan nan sa, sa e redi l ap redi, e fòs li l ap bay, pale l ap pale, e fòs li l ap bay. Ou konprann? Se pa yon vye bagay l ap fè ki fè l manyen lajan, men e fòs kouray li, se chak jou entènèt toutan l ap mete pou l fè l, e fò l gen enèji pou l fè l tou, fò l byen manje, fò l byen bwè pou l ap pale a tou. Li pa ka ni jis fè l, fò l mete entènèt. Fò telefòn ni chaje. Fò l fè tout bagay. Se lajan l ap depanse. Se pa tankou e vye bagay l ap fè ki fè l ap fè sa l ap fè a. Yon bon bagay l ap fè, poutèt e pa vòlè l vòlè, se pa vye bagay, se pa kay moun yo. Se pa vye bagay l ap fè. Se yon bon bagay li ye. Se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay lè n ap fè l. Nou youn pa ka vle lage lòt anba. Kou w wè lòt gen youn ki di, kou l lage l, m ap lage l anba. E konsa l di w l ap fè l, wi, anba l ap lage l. E konsa. E konsa yo di l. Non, m ap mande nou, silvouplè, zanmi m yo, pa inyore lè yon moun voye yon videyo oubyen yon mesaj, nenpòt bagay li ta voye ba ou. Si w pa ka gade l, menm ke w pa ka gade l nèt, ou ka gade yon ti kal ladan l, ou ba l yon bon like, epi tou ou voye yon bèl kòmantè pou li. Sa pa anyen. Nou konprann? Se sa m te vin pale avèk nou jodi an. Zanmi m yo, silvouplè, rann mwen sèvis la. Lè moun nan voye yon videyo ba ou, pa inyore l, pa di w ap bloke l poutèt sa, pou l pa voye vye tenten, vye sesi ba ou, e sa moun yo di. Piga nou di l ankò. Ou menm ki te konn di l, silvouplè, pa di l, zanmi m yo. Pa inyore yon bagay yon moun ap fè. Dakò, zanmi m yo? Se tout ti pale mwen jodi an avèk nou.